Sòm 31. M ap chèche pwoteksyon anba zèl ou. Pa janm kite m pran wont ankò. Ou se yon Bondye ki pa nan patipri. Tanpri, delivre mwen. Panche zòrèy ou bò kote m. Prese vin delivre mwen. Se ou menm ki twou wòch kote m ka jwenn pwoteksyon. Se ou menm ki pou sèvi m ranpa. Se ou menm ki pou delivre m. Se ou ki tout pwoteksyon mwen, tout defans mwen. Tanpri, dirije m, kondui m poutèt non w pote a. Pa kite m tonbe nan pèlen yo tann pou mwen an. Se ou menm k ap pwoteje m. Mwen renmèt lespri mwen nan men ou. Wa delivre m, Senyè, paske ou se Bondye ki kenbe pawòl ou. Ou rayi moun k ap adore zidòl. Pou mwen menm, tout konfyans mwen se nan ou li ye. M ap kontan, m ap fè fèt, paske ou renmen m. Ou wè jan m ap soufri, ou konnen nan ki pwoblèm mwen ye. Ou pa kite lènmi m yo mete men sou mwen. Ou mete m yon kote pou anyen pa rive m. Gen pitye pou mwen, Senyè, paske mwen anba tray. Figi m fin rale, mwen kagou, kò m ap fin deperi afòs mwen gen lapenn. Mwen pase tout lavi m ap soufri. Se toutan m ap plenn. Mwen santi m ap febli paske mwen fè twòp move bagay. Tout zo nan kò m ap fè m mal. Tout lènmi m yo ap pase m nan rizib. Vwazen m yo ap pase m nan betiz. Tout moun ki konnen m yo pè m. Lè yo wè m nan lari, yo kouri pou mwen. Tout moun gentan bliye m, tankou si m te mouri deja. Mwen tankou yon vye bagay yo voye jete. Mwen tande anpil moun ap pale m mal. Kote m pase mwen pè. Yo mete tèt yo ansanm sou do m, y ap fè konplo pou yo touye m. Men, Senyè, se nan ou mwen mete tout konfyans mwen, se ou ki Bondye mwen. Lavi m nan men w, delivre m anba lènmi m yo, anba moun k ap pèsekite m yo. Se sèvi m ap sèvi w, tanpri, fè m santi w la avèk mwen. Delivre m paske ou renmen m. M ap rele w, Senyè, pa kite m pran wont. Se mechan yo ki pou wont. Se pou yo mouri san di krik. Se pou yo rete san pale. Moun sa yo k ap bay manti, tout moun sa yo k ap fè grandizè yo, k ap fè awogans, k ap pale mal sou lòt moun, k ap mache dwat devan Bondye. Ala bon yon bon bagay ou kenbe an rezèv pou moun ki gen krentif pou ou! Ala bèl yon bèl bagay ou fè devan tout moun lè w ap pwoteje moun k ap chèche pwoteksyon anba zèl ou! Ou kenbe yo la devan je w pou w ka pwoteje yo anba moun k ap pèsekite yo. Ou kache yo lakay ou pou yo pa fini ak yo anba kout lang. Lwanj pou Senyè a! Ala bèl bagay li fè pou l montre jan l renmen mwen! Lè m te anba tray, lè yo te sènen m toupatou a, mwen te pè, m t ap di nan kè m, Genlè ou voye m jete byen lwen w. Men, ou te tande rèl mwen lè m t ap mande w sekou. Nou tout k ap sèvi Senyè a, se pou nou renmen l. Wi, Senyè a pwoteje tout moun ki kenbe fèm nan li. Men, se pa ti pini l ap pini moun k ap vante tèt yo. Nou tout ki met espwa nou nan Senyè a, pran kouraj, kenbe fèm. Pawòl Bondye ke nou jwenn nan Sòm 31. Bondye beni w.